pale. Premye janvye lan 2000, nou pa t janm kwè sa. Yon bato ayisyen rive Miami. Blan meriken deside pou yo pa jwenn lavi. Koze pèp sa pa t janm fin pale. Koze pèp sa pa janm fin pale. Bonswa tout moun. Jodi a, mwen vini pou m vin fè yon ti pale avèk nou sou kesyon katedral ki boule a Pari. Evèk chante di. Ede m chante, ede m chante di. Mezanmi, mwen salye nou. Mwen kontan resevwa nou sou Tabou Network la jodi a ankò, yon lòt fwa, pou m fè yon ti diskite avèk nou. Mwen vin diskite avèk nou sou kesyon Katedral de Paris ki boule, solidarite ki ap fèt atravè lemond antre Fransè, tout kote sou latè, moun nan lòt peyi k ap pote senpati yo pou katedral la ki boule a. Ayisyen toupatou tou ap goumen antre yo pou katedral ki boule. Sa fè m anpil plezi pou mwen wè kouman se Ayisyen kapab senpatize yo avèk lòt moun, lòt nasyon, sou de bagay, ta di ki pa ta dwe twò konsène nou. Men antanke moun, katedral la boule, m p ap di se yon bon bagay. Men, m pa gen anyen pou mwen di sou kesyon katedral ki boule tou. Boule pa boule, sa pa sou kont mwen. Erezman, pa gen yon grenn Ayisyen ki mouri ladan li. Pa gen moun ki mouri ladan l tou. Si yon moun te mouri, sa ta fè m mal. Kòm pa gen pyès moun ki mouri, e mwen konnen nan ki kondisyon katedral sa a kreye, san zansèt nou yo ki koule nan travay di pou kreye katedral sa a ki boule a. Mwen menm se ta jistis ki bagay sa ta boule. Antouka, se pa de sa m vin pale. De sa m vin pale jodi a, se mwen wè gen yon gwoup Ayisyen ki estomake paske gen Ayisyen ki di 1000 katedral konsa te gen dwa boule, sa pa enterese yo, sa pa di yo anyen. Men pandansetan, gen lòt Ayisyen ki vrèman estomake pou yo wè sa. Sa fè m mal, e se poutèt sa ki fè mwen di, mizè pèp sa a, tankou jan Eddy t ap pale a, li p ap janm fin pale. Li p ap janm fin pale pou ki rezon? Paske ou ka remake a ki vitès yon seri de moun ekri gwo long atik pou kondane Ayisyen parèy yo ki di katedral boule pa pou yo. O wi, se yon gwo bagay. O wi, se lawont. Fò nou ta wont. Pèp fransè senpatize avèk nou lè nou gen katastwòf natirèl nan peyi a. Yo pote èd ba nou, eksetera. Ki èd? Katedral de Pari boule, solidarite fèt antre gwo boujwa nan peyi sa a pou pote lajan pou rekonstwi katedral la. Premye bagay k ap atire atansyon mwen se, nan mwens ke 2 jou, moun yo gentan jwenn lajan, gwo lajan, gwo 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 lajan pou rekonstwi katedral sa a ki boule sou san, ki te fèt sou san zansèt nou, granpapa nou, tonton nou, kouzen nou, moun ki te batay pou te ba nou libète a. Se yon gwo bagay. Gen moun ki di prezidan peyi Dayiti gentan voye senpati. Yon pakèt lòt moun voye senpati bay Lafrans. Pou katedral yo a ki boule. Se yon bagay, gwo bagay ki rive nan Lafrans, ou konprann. Yo pèdi katedral yo a. Pa kont, depi 12 janvye 2010, gen yon gwo katedral tou ki kraze. Nou pa jwenn yon sèl moun ki bay yon goud pou l fè. Boujwa, gwo boujwa ayisyen yo pa janm panse ke katedral sa te bezwen kreye. Bon, mwen m pa kè, katedral pa bezwen kreye, m pa bezwen katedral dayè. Sa pou m di katedral te boule, li pa boule, li te kraze 12 janvye, pa kraze 12 janvye, sa pa enterese m ditou. M pa bezwen katedral mwen menm. Men, sa ki atire atansyon m nan, se ke depi dat katedral Pòtoprens boule, kraze, eskize mwen, ou pa janm tande okenn solidarite, pa gen okenn moun nan peyi a, ni moun k ap pale jodi a ki di se yon wont pou moun ki di katedral an Frans boule sa pa enterese yo. Poutan katedral Pòtoprens kraze depi 2010. Sa pa enterese pèsonn. Moun sa yo pa janm ekri yon atik. Yo pa janm di anyen sou kesyon katedral sa ki la, ke pèsonn pa janm di anyen. Pa kont, yo kontan, yo wè solidarite ki genyen antre moun nan peyi sa yo pou rekonstwi katedral pa yo. Mwen m panse nou rive nan yon moman pou nou aprann wont antanke pèp, antanke moun, pou nou aprann wont, pou nou sispann ap foure bouch nou nan bagay ki pa gade nou, epi pou nou kòmanse gade tèt nou antanke pèp e fè yon bagay pou sa. Ann gade de bagay ki pase la. Dènyèman, gen yon bato ayisyen ki mouri nan lanmè la. M pa jwenn yon sèl atik, yon sèl gwoup moun, nan moun ki jodi la yo ap pale de katedral an Frans, ki di yon mo sou sa. Moun ki ekri gwo atik long pou kritike jan Ayisyen di bagay sa yo pa enterese yo, pou yo di yon mo sou frè nou yo, konpatriyòt nou yo ki ap kouri pou mizè, pou pwoblèm nan peyi a, pou yo al chèche lavi. Kòmsi nou menm nou pa moun? Kòmsi afè pa nou pa gen dwa enterese nou? Poukisa se zafè moun tout tan ki toujou enterese nou? Se nan zafè moun tout tan pou nou oblije ap foure bouch nou. San ke nou pa wè ke nou dwe chanje pwòp sitiyasyon pa nou ki nan peyi nou. Men an pasan, nou ka ale pi lwen. Depi 12 janvye 2010, Palè Nasyonal kraze. Li pa janm konstwi jouk jodi a non. Prezidan, m pa wè li te di anyen non, oubyen gouvènman, m pa tande yo di anyen non sou Ayisyen ki te mouri, k ape kouri kite lamizè nan peyi a pou al chèche lavi miyò lòt kote yo. Se poukisa nou toujou ap fè sa, kòmsi ap chèche divèsyon, chèche pale antre nan bagay ki pa gade nou. Sa fè m mal. Sa fè m mal pou m wè nan ki eta ke nou ye. Nou fè kòmsi nou menm nou pa moun, nou pa egziste. Moun yo gentan ranmase 750 milyon ewo. Konben kòb nou ranmase pou Palè Nasyonal jouk jodi a? Konben kòb yo ranmase pou swadizan, kòm se nan katolik nou ye, konben kòb yo ranmase pou yo rekonstwi katedral Pòtoprens? Anyen. Men gon lòt bagay. Sa pou nou di a, se ke lajan sa a ke y ap di yo ranmase a, se boujwa nan peyi sa yo ki bay li. Konben kòb boujwa ayisyen bay nan rekonstwi Katedral Pòtoprens, Palè Nasyonal, Paleman, tout sa ki reprezante Leta ki atè depi 2010, anyen pa janm fèt. Men nou ka ale pi lwen toujou. Ann eseye gade, jodi a, kesyon lajan Petro Caribe ke pèp la ap mande pou yo remèt li a. Depi 12 janvye 2010 a jodi a, majorite lajan ke y ap pale la yo, se egzakteman gouvènman sòti lane sa yo ki depanse tout kòb sa a. Palè Nasyonal toujou atè a. Paleman m pa konn toujou atè a. Di m kisa nan reprezantasyon Leta a, sa ki montre ke Leta a egziste a, ki malgre tout kòb sa nèg yo boule nan peyi a, kisa yo fè avèk li ki on moun, menm si ou ta kont sa k ap fèt, menm si ou ta, pa konnen, rayi Ayiti. Kisa w t ap di? Moun yo nan sèp la nan 2 jou, 2 jou, yo gentan ranmase 750 milyon dola. Ewo. Eskize m, moun sa yo pa gen dola. Ewo. Pou y al rekonstwi katedral sa a ki fèt a san zansèt mwen yo. Palè Nasyonal atè a. Nou boule mezi lajan Petro Caribe a. Pandan espas sa a menm, sòti 2010 a jodi a, tout lajan Petro Caribe a manje, dola 50, elatriye. Tout manje. Epi jodi a nou pa wont, nou gen kouraj ke nou kanpe pou n ap di nou voye senpati. Talè la ou pral tande Jovenel voye yon ti kòb tou bay pou yo konstwi katedral la, pandan ke l pa gen palè. Mwen panse nou rive nan yon moman pou nou aprann wont antanke nasyon. Ann kontinye chante Eddy. Paske bagay sa twòp pou mwen. E chante pou sa. Mezanmi, n ap rele Ayiti, n ap kriye, n ap rele anmwe. Tanpri souple, kesyon katedral ou a ki boule oubyen ki sa l genyen an, li pa gen anyen pou wè ak pèp ayisyen. M pa kontan ke l boule, m pa fache tou si l boule. Men m ap di w sa an verite zanmi mwen, ann konsantre enèji nou nan peyi a pou nou òganize nou e sòti nan sa nou ye a. Palè Nasyonal pa ka konstwi jodi a, se paske petèt moun ki nan k ap dirije peyi a, y ap tann kilè pou blan ofri yo lajan pou yo fè yon bagay. Sèlman. Pandan ke yo fin boule tout richès peyi a, lajan Petro Caribe pase, dola 50 pase, peyi lòk depi konbyen tan, pa gen okenn moun ka bay okenn eksplikasyon. Nou chita la, nou p ap dirije, nou p ap fè anyen. Nou chita tout jounen, mache monte desann, di n ap fè reyinyon, voye senpati. Fè kanpay, yon kanpay ki pa janm fini. Pwomès yo, se pou kanpay yo la. Se dirijan w ye, pran desizyon pou chanje peyi a. Mezanmi, m p ap ale pou m pa di, jounalis fransèz Amélie Baron di, katedral la boule, byen vit yo jwenn lajan pou l rekonstwi. Alòske katedral Pòtoprens kraze depi 12 janvye 2010, pèsonn pa janm di anyen. Bon, mwen menm m ta ale pi lwen. 750 milyon dola, ewo, gentan ranmase nan mwens ke 3 jou pou rekonstwi katedral. Pandan ke ann Ayiti, n ap manifeste, n ap rele anmwe, grangou, mizè, tout kalite, on moun pa janm, youn nan moun sa yo, pa janm panse a remèt nou lajan dèt endepandans la omwen. Kote nou ta travay epi bay tèt nou yon chans pou nou sòti nan sa nou ye a. Yo la y ap toupizi nou. Lemond antye, Lafrik k ap mouri anba grangou. Moun k ap mouri nan tout lanmè pou rantre ann Ewòp, ke y ap fè a tou lè mwayen pou yo bloke. Moun gen dwa mouri grangou, men katedral gen dwa rekonstwi. Ala koze! An nou chante. Sa nou fè moun sa yo, sa nou fè w ki fè ou panse ke nou ka toujou rete nan kras la, ke nou ka rete toujou nan labou a, ke nou ka toujou rete nan mizè a, ke nou youn dwe dechire lòt, pandan ke nenpòt ti bagay ki pase nan lòt peyi enterese w, men sa ki nan peyi a pa janm enterese w. Se te yon plezi pou nou te ansanm. M ale. N a rewè.